Nou di Senyè a yon pakèt mèsi. Kote ke li ban nou fòs pou nou kapab la aswè a pou nou ba li glwa e ba li onè. Sèlman li menm li merite. Aswè a nou pral pale pawòl Senyè a nan 2 Wa 6, vèsè 8 a kontinye. 2 Wa 6, vèsè 8 a kontinye. Elize ak lame peyi Siri a. Wa peyi Siri a t ap fè lagè ak peyi Izrayèl la. Li reyini chèf li yo, li di yo ki kote li pral moute kan lame li. Men, Elize voye avèti wa peyi Izrayèl la pou l pa pwoche, pou l pa pwoche bò tèl kote. Paske lame peyi Siri a desanm, l ap tann li. Se konsa, wa peyi Izrayèl la voye yon mesaje al avèti moun ki nan zòn Elize di l la pou yo rete sou brigad yo. Sou Sa rive plizyè fwa. Sa te boulvèse wa peyi Siri a anpil, li rele chèf li yo, li di yo: Mwen di m kilès nan nou la a ki pou wa peyi Izrayèl la? Youn nan chèf yo reponn: Pèsòn mwen. Men se Elize pwofèt ki nan peyi Izrayèl la k ap fè wa peyi Siri a, k ap fè wa peyi Izrayèl la konnen tout sa ou di. Ata sa ou di anndan chanm ou. Wa peyi Siri a di: Chache konnen kote Elize sa a ye pou m voye pran l. Yo di l, yo di li Elize te lavil Dotan. Li voye yon gwo lame ak chwal, ak chwal ak cha lagè dèyè l. Yo rive Dotan, solèy kouche, yo sènen lavil la. Nan demen maten, domestik pwofèt la leve byen bonè. Li sòti, li te wè, li wè te gen yon gwo lame ki te sènen tout lavil la ak anpil cha, ak anpil chwal, ak anpil cha lagè. La menm l al di Elize: Mèt, mèt, malè sou nou, kisa nou pral fè? Elize reponn li: Ou pa bezwen pè, nou gen plis moun avèk nou pase yo. Lèfini, Elize lapriyè Seyè a, li di: Seyè, tanpri, louvri je l pou l wè. Seyè a louvri je domestik la, domestik la wè tout mòn lan te kouvri ak flam dife, fòm kavalye ak cha lagè bò kote Elize. Lè sòlda peyi Siri a atake Elize, atake Elize lapriyè, li di, lapriyè ankò, li di: Seyè, fè sòlda sa yo pa wè nan je yo. Seyè a fè sòlda peyi Siri a pa wè nan je yo, jan Elize te mande l la. Lèfini, Elize al jwenn yo, li di yo: Se pa chemen sa a, se pa chemen sa a, se pa chemen an sa, ni se pa lavil n ap chèche a sa. Swiv mwen, m ap mennen nou kote moun n ap chèche a ye. Li mennen yo lavil Samari. Rive yo rive la, Elize lapriyè ankò, li di: Seyè, louvri je yo pou yo wè. Seyè a louvri je yo, yo wè yo te nan mitan lavil Samari. Lè wa peyi Izrayèl la wè sòlda peyi Siri yo, li mande Elize touye yo. Li mande Elize: Touye yo, papa mwen, touye yo. Elize reponn li: Non, pa touye yo. Ou janm touye moun ou fè prizonye? Lè w ap goumen ak moun ou fè prizonye yo, ou janm touye moun ou fè prizonye? Lè w ap goumen ak nepe, ak banza, Ba yo manje, ba yo bwè, lèfini kite yo tounen al jwenn mèt yo. Se konsa wa yo fè, se konsa wa yo fè yon gwo resepsyon pou yo. Yo manje, yo bwè, lèfini, wa a voye yo ale jwenn mèt yo. Depi lè sa a, sòlda peyi Siri a sispann anvayi peyi Izrayèl la. Amèn. Bondye beni nou. Gras Senyè a kouvri nou. Aswè a, si nou t ap bay mesaj sa a yon tèm, sijè nou t ap ba li se ke Senyè a konnen tout sa ki pare pou ou. Labib rakonte nou yon istwa antre de wa peyi Siri a avèk wa peyi Izrayèl la. Kote wa peyi Siri a te deside al anvayi pèp Izrayèl la, al atake wa Izrayèl la. Men nan li menm, li te vle fè sa yon fason an kachèt. Sa vle di, san voye envitasyon ba yo. Nou jwenn nan tan lontan, lè yon wa pral atake yon peyi, li konn voye envitasyon bay wa a ki pou di l ke nou pral atake w. Prepare w, nou sou ou. Men, wa peyi Siri a te vle fè sa, kòman nou te kapab di sa? Yon sipwiz? Oubyen, li te vle sèlman parèt li anvayi pèp Izrayèl la san ke yo pa t konnen ke si l te la. Sa se te plan pa l. Men Bondye li menm, li te genyen plan pa l la pou l te kapab devye plan e pèp Siri a. Ki kòman l te fè l? Li revele pwofèt li, ki se te pwofèt Elize, li fè l konnen ke ènmi sou yo. E li gentan konnen ki kote ke yo pral rete. Epi la menm li avèti wa Izrayèl la, li di l konsa, tèl kote, tèl kote, pinga w pwoche la, paske ou gen ènmi ki ap tann ou. Epi kisa wa Izrayèl la fè? Kantite moun li te genyen ki te rete nan zòn kote pwofèt Elize di l lan, sòlda l te genyen ki te sou brigad yo pandan liy sa a, e ki t ap prepare pou gè yo, li voye mesaj ba yo, li di yo, Rete sou brigad nou. Rete trankil. Pinga nou sòti. Pandan plizyè fwa, chak fwa ke wa Siri a sòti pou l al atake pèp Izrayèl la, li pa ka jwenn yo. Chak fwa ke l sòti pou l al atake yo, li pa ka jwenn yo, youn ladan yo pa sot deyò. Men nan li menm, li vin nan dout. Li di, èske se pa youn nan sòlda m yo? Èske se pa youn nan moun ki avèk mwen yo? M kapab di ki ap siye m anba chal? Oubyen ki ap trèt mwen avèk wa peyi Siri an? E lè l te rele nèg yo, l te poze yo kesyon, nèg yo te di, youn nan nou. Se pa youn nan nou ki koz bagay sa. Men kite m di w, se Elize wi. Ki la ki ap konn tout sa ki ap pase, epi tout sa ke ou panse a, li fè wa Izrayèl la konnen. E sòlda a te rive di wa Siri a, Elize sa sitèlman gen kontwòl ou, pa menm sa w antre anndan chanm ou an kachèt ou di l pou kont ou l konnen. Alò mwen menm kounye a kesyon m te ka poze, èske pwofèt Elize te menm kote avèk wa Siri a? Non. Èske pwofèt Elize t ap viv nan peyi Siri? Non. Èske pwofèt Elize te konn mache avèk wa peyi Siri a? Non. Men kòman l fè rive konn tout bagay sa yo? E apre m fin poze tèt mwen kesyon, li di m konsa, depi w vrèman ap sèvi Bondye, pa gen anyen ki kapab kache pou pa wè l. Depi w vrèman ap sèvi Bondye, pa gen okenn plan ènmi ap fè sou ou pou pa wè l. Depi w vrèman ap sèvi Bondye, gen bagay je w pa ka fèmen sou li, fòk je w ouvri sou li kanmenm. mache ansanm avèk wa Siri a. Elize nan yon peyi, wa Siri a yon kote. Men pa gen anyen ke wa Siri a ap fè, pa gen yon plan li ap fè ke Elize pa konnen. E sòlda a menm rive di wa Izrayèl, wa Siri a, pa menm sa ou di anndan chanm ou. Sa vle di la, Elize sa, pa gen sekrè pou li. E nan mwen menm, mwen m imajine m, si w wè sa wa a di anndan chanm ni, pwofèt Elize konnen l konsa tou, tout sa l ap panse, li t ap panse anndan kè l, li t ap imajine l sèlman pou kont li tou, Elize ap konnen l. Paske sa l ap imajine a, Bondye gentan wè l. Epi konsa tou Bondye pral ouvri je pwofèt Elize sou li. Labib fè nou konnen, ann apre ke wa Siri a vin pran nouvèl sa a, ke se Elize ki koz ke plan l lan pa ka reyisi, li di, Anben, di m ki kote l ye, m pral pran l. Lè yo esplike l Elize nan lavil Dotan. Li di, Ebyen, prepare nou. Li prepare bann lame li, cha, cha lagè, chwal e kavalye li, bagay, li prepare tout bagay sa yo, epi nan li menm, li pral pran Elize. Rive l rive nan lavil kote yo di l Elize ye a, se te nan nwit, nan yo menm, li nan nwit, pèsonn pa p wè yo. Epi yo seke lavil. Men, yo pa janm konnen. Letènèl di, Malè a ou menm ki ap pèsekite yon sèvitè. E yo pa janm konnen Letènèl te di, M ap ouvri zye w sou anpil bagay ki kache ke ou pa t ko wè. Lè yo vini, yo sènen vil la. Epi, nan demen maten, lè domestik pwofèt la leve, li sot deyò, li wè yo an danje. Vil la seke, ènmi sou yo. Men, lè pwofèt la, lè domestik la kouri l al kot pwofèt la, li di pwofèt la, pwoblèm sou nou, nou an danje. Pwofèt la pa menm mande kisa k genyen. Li pa menm mande kisa w wè. Li pa menm mande kisa k ap pase. Li pa menm mande kisa w tande. Li sèlman di l, pa pè. Nou gen plis moun avèk nou pase w. San l pa t sot deyò. Li pa t menm sot deyò tankou pou l te voye je l pou l te wè kisa yo ap di l la. Sèlman yo di l nou an danje. Li di, pa pè, nou genyen plis avèk nou ke yo. Moun ki avèk nou yo plis pase sa w wè a. Men, èske l te gentan sòti pou l al wè l? Letènèl ap ouvri je sèvitè l la sou tout sa ki kache a. Tout sa w panse konnen ke w kapab fè an sekrè pou detwi lavi sèvitè Bondye a, Letènèl al revele l. Gen de pafwa ou wè, depi w se vrèman yon sèvitè Bondye, ou pa ka gen yon sèl non. Paske moun ki ap atake w pou detwi lavi w lan, lè l wè l pa kapab, l ap ba w non pote, l ap di w se yon dyab. Ou pran pòz ou se levanjil, epi poutan pi gwo dyab pase w pa genyen. Pou ki rezon? Nan moman l al tann pèlen nan la, Letènèl di sèvitè l la, pa pase la non, epi pandan l t ap pase, l fè yon lòt wout. Lè l vini, pèlen nan kote l te mete l la, li jwenn li la. Lè l ap tann ou, li wè w ap vini anfas li, li pwale pou l detwi lavi w, e se lè li wè w ap vini, e se lè l ap gade l ap wè do w ap pase jis lòt bò. La, ou pa ka gen menm non an. Ou pa, nan fas ou pa ka yon sèvitè Bondye, se yon dyab ou ye. Paske l te wè w ap vini, pa vre? E annapre l pa wè kote w pase, se sèlman do li wè byen lwen. Kote pwofèt Elize anndan kay la, domestik la sèlman vini di l yo an danje, li pa poze tèt li kesyon. Li pa poze domestik la kesyon, kisa w wè, kisa k gen? Li sèlman di, pa pè. Sa k avèk nou an plis ke yo. Epi, pwofèt Elize te vle fè domestik la wè kantite sa ki avèk yo a vre. L ale l priye, li di Bondye louvri je l. A vle di, domestik la te gen zye l pou l te wè lame ki te seke yo a. Men sa li menm se te yon bagay an kachèt li te ye. Pou l te wè l, fò l te gen zye espirityèl la. Li te gen je materyèl ap gade sou tout bagay, men je espirityèl la pa t ko ouvri. Epi pwofèt Elize di, Senyè, ouvri je l. Annapre Senyè a fin ouvri je li, lè sa a l gade l wè tout peyi a kouvri avèk dife. Flam dife kouvri tout peyi a, tout zòn nan nèt, tout vil la. Epi, lè Elize gade li wè yo ap vini, epi se konsa li retounen l ale l priye Senyè a ankò, li di, Senyè, bouche je yo. Bouche je yo. Epi se la, yo tout pa wè ni kote yo prale, ni kote yo pa prale. Se ke, se pa tankou avèg yo avèg non. Paske yo mache, se pa Elize ki pote yo. Yo toudi. Men je yo ap wè sa yo ka wè, men sa yo pa ka wè a, je yo p ap wè l. Epi Elize kontre avèk yo, l di yo, Bon, nou twonpe, wout nou fann nan, e pa la nou prale vre non. M pa kwè nou ko rive kote nou prale a. Ann ale m pral mennen nou, e moun n ap chèche a e pa la l rete. Ann ale mwen menm m pral mennen nou kot moun n ap chèche a. E m ap mennen nou nan vil kote l ye a. E li pran yo mache avèk yo. Li menm yon sèl la avèk lame a dèyè l, l ap mache avèk yo. Epi annapre l vin rive nan lavil Samari, de la l pral moutre pèp Siri a sa k ap fè yo sote a. Sa k ap fè yo sote a, l pral moutre yo, li pral moutre yo pouvwa Bondye. Epi annapre l fin antre nan vil Samari ansanm avèk yo, pandan yo nan mitan vil la, epi l di, Senyè, ouvè je yo ankò. E lè sa a, yo gade, yo wè, yo nan mitan vil la. Yo nan mitan pèp yo ta pral ansasinen an. Yo anndan kay pèp yo ta pral ansasinen an. Yo anndan bare pèp yo ta pral ansasinen an. Epi, e lè sa a, lè yo vin ouvè je yo, yo wè kot yo ye. Lè pwofèt la vle fè yo wè kot yo ye a, epi l moutre yo ki kote yo ye. Men wa Izrayèl la menm menm nan li menm, li di, M pral fè piyay. A di, yon fwa yo la ansanm avèk nou, n ap touye yo. Pwofèt Elize di non. An nou di batay sa se yon batay ki gentan genyen, batay la gentan genyen espirityèlman. Men si w al rive fè san vèse ladan l, se ke pati espirityèl la w gate. Elize di e vre, touye w ta touye. Konbyen fwa w touye yon moun ou fè prizonye? Sa vle di nan li menm moun sa w gentan prizonye. Depi kote l pran yo a l gentan fè yo prizonye l mennen yo vini. Konbyen fwa w touye yon moun, konbyen fwa ou fin fè yon moun prizonye ou touye l ankò? Li di non, yo p ap mouri. Ou konn kisa w pral fè? Resevwa yo. Resevwa yo, mete yo lakay ou. Prepare manje pou yo, ba yo manje, ba yo bwè. Yo byen grangou paske yo kite zòn lakay yo, e nan gè yo t ap vini. Bon, nan vil kote yo ye, yo pa t menm konn si yo t ap la. Lè w vin byen gade, bon, nan mwen m reflechi, menm kòb yo pa genyen poutèt gè a, pa gen plas a manje pou yo ankò. Kounye a, moun ki pou resevwa yo, se ènmi yo t ap vin touye a. Epi, Elize di, Prepare manje ba yo. Ba yo manje, ba yo bwè. Men, wa Izrayèl la ki gentan retire Elize kòm yon gran konseyè, li gentan retire Elize kòm yon gwo, se a, kòm yon moun ki ap ba l konsèy ki pou ouvri wout pou li, pou montre l kòman pou l fè. Paske li menm, li pa t konnen èske ènmi an t al anbiskad tann li. E l pa t konnen èske yo te gentan anvayi vil lan. Se sèlman l gade l wè yo vini. Kiyès ki mennen l? Elize. Anben, moun sa a, ou fèt pou obeyi lòd li. Si w pa obeyi lòd li, w ap vin poukont ou. Ki sa l fè? L prepare manje, li prepare yon gran, li fè yon gran resepsyon avèk yo, li ba yo manje, li ba yo bwè, epi l prepare yo, li di yo, tounen lakay nou. Lè yo vin rive, yo rive, se a, nouvèl wa Siri a t ap tann nan, yo, li pa ka jwenn li. Ki se te Elize pou l te mennen ba li. Li pa ka jwenn li. Ba yo manje, ba yo bwè, voye yo tounen lakay yo. Mwen te kwè nou gen lontan ke nou ap pale de tèm sa. Maestro a pale sou li avanzyè. M kwè nan yon senp lekti ankò nou t ap fè nou tounen pale sou li ankò, ki se fè byen avèk ènmi an. Aprè w fin fè byen avè l, se yon dife ou met nan kò l. Ba yo manje, ba yo bwè, voye yo ale. Yo vire do yo ale. Epi, tout bagay trankil. Batay la sanse fèt espirityèlman. Sa vle di, gen batay w ap mennen, kouray ou p ap ka ba ou l. Gen batay w ap mennen, pratik ou te fè p ap ka ba ou l. Gen de batay w ap mennen, konesans entèlektyèl ou p ap ka ba ou l. Se sèlman pati espirityèl la ki kapab ba ou l. Paske an nou di, Wa peyi Izrayèl la li menm li te gen tout sòlda l yo prepare pou al nan gè. Li gen yo gaye divès kote pou l al nan gè. E plan ap fèt pou vin anvayi yo, li menm li pa janm konnen. Yo kache ap tann yo, li pa janm konnen. Men moun Bondye mete ap viv espirityèlman an, li gentan wè yo an danje. Li gentan wè liy sa gon pyèj ladan l. Li gentan wè si w pase la, li p ap bon pou ou. E annapre repons sa a, Bondye fin ouvri je l, li wè sa k ap pase a, epi se konsa tou l kapab jwenn opòtinite pou l avèti pèp li an. Li kapab jwenn opòtinite pou l sove pèp li an. Li kapab jwenn opòtinite pou l mete vil la kè poze. Gen de pozisyon w ye, ou pa ka itilize gwo ponyèt. Ou gen bezwen konesans pou w sòti ladan l. Gen de pozisyon w ye, ou pa ka itilize kouray, w ap gen bezwen fòs Sentespri pou fè l. Si tankou nou ta gen kontwòl batay Jedeyon ta pral fè avèk pèp Filisti an, w ap wè kòman Letènèl te gentan menm al di pèp Filisti an nou pèdi batay sa. Paske kote yo menm yo nan kan yo y ap tann pou batay la vin fèt, se konsa yo dòmi yo wè, yo dòmi yo wè gen yon wòch ki sòti nan kan Izrayèl la k al tonbe anndan kan pa yo a. E lè yo vin ap rakonte rèv la, men Letènèl al voye youn al tande kisa k ap pase. Lè yo vin ap rakonte rèv la, anpi moun youn reponn li di, Hum, bagay sa yo k vin tonbe nan kan nou an, se epe Jedeyon an wi. Sa vle di batay sa nou pèdi l wi. Batay w ap mennen espirityèlman, Letènèl konnen l. E li la ansanm avèk ou pou l ba ou viktwa sou li. Sèlman, lè li menm li ba ou viktwa w espirityèlman, pa al chèche mele l avèk materyèl. Pa al chèche mele l avèk kouray ou. Depi w mele l ak kouray ou, ou deja pèdi. Pa egzanp, menm yon moun, pa egzanp, ki al chèche yon bagay met sou li, tankou pou l dezame moun ki rale yon zam sou li, pou l pran yon kouto nan men yon moun ki rale yon kouto pou pike l, pou l pran yon manchèt nan men yon moun ki rale yon manchèt pou blese l, w ap wè l sèlman li pran manchèt la nan men moun nan, li jete l. Li pran kouto a nan men moun nan, li jete l. Li pran zam nan nan men moun nan, li jete l, men l pa ka pran l pou l tire l avè l. Pou ki rezon? Depi w tande pap li gentan pran l, li rive tire l avè l, anben sa k fè l te pran l nan men l nan l tou gate. Anben e konsa ou menm, itilize pati espirityèl ki nan men w nan san w pa mele l avèk materyèl la, paske depi w mele l avèk materyèl la, ou rive gate l. Kwè nan Bondye, Bondye ap fè w genyen batay la. Sa k avè w la, li plis ke sa k avèk mechan yo. Konplo ki ap fèt sou do w la, Letènèl konnen l, l ap ouvri zye w sou li pou w kapab egzante l pou w pa tonbe ladan l. Men lè ou menm ou tonbe ladan l, pa al tire revanj, sèlman di Bondye mèsi epi renmen ènmi w nan. Se konsèy sa m te pote pou nou aswè a. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou.